jan bannann vin ye a, ou konn bon, se yon peyi ki gen grangou. Yo di ki gen grangou. Men mwen menm petèt m pa twò santi l. Paske m travay anpil. W ap travay latè. M travay anpil, m pa tèlman twò santi l, men pa gen manti ladan l. Bonjou, bonswa tout moun. Jan nou ka remake la, nou nan yon fèm ki genyen bannann e ki genyen yon poulaye tèt chaje ladan l. E sa se fèm toujou Eddy Fenel Peyizan. Ebyen jodi a nou pral fè yon ti pale avèk Eddy Fenel Peyizan anba bannann nan la a. Bay nou yon ti detay, konbyen pye bannann, e motivasyon sa, paske misye adwat la agoch nan Twou di Nò. Eddy sa k ap fèt la brother, nou anfòm? Anfòm anfòm Tizo, anfòm Vega. Vega. Nou la n ap kenbe. Ok, jodi a la nou ka remake nou vin nan bannann nan, bannann nan vrèman vèt. E se dlo lapli oubyen se ou menm ki awoze yo chak jou? Bon, kanmenm se dlo lapli epi nou awoze tou. Nou pa awoze chak jou non, men nou fè tout sa n kapab pou ke nou gon ti dlo disponib, menm si se pa anpil dlo, pou ke lè gen sechrès pou nou awoze. Ok, antouka frè m, nou kontan pral fè ti pale avè w jodi a la ankò yon fwa, paske nou te kwaze nan lòt fèm anba a. Nan fèm ki nan vil Toudinò anba. Kòman zòn sa rele? Zòn sa rele Dimòl, m panse se 10 minit avèk vil, centre ville. Ok, ann fè yon ti mache menm avan nou pale de bagay ki la. Bannann sa papa, konbyen mwa li gentan gen la? Bannann sa gen 5 mwa. 5 mwa? Ok. Bannann gen 5 mwa, nan 2 mwa ankò k ap gen bannann ladan l. Mwa edmi, 2 mwa. Nan mwa edmi, 2 mwa. Ki bannann yo ye? Bannann miske, bon jan miske a. Bannann ayisyen. Sèl miske li ye? Sèlman. Ok. Bon, bannann nan vrèman, vrèman, vrèman vèt. Sa n rele l bannann ayisyen. Ok. Bon jan, bon jan, bon jan bannann miske. Bon bagay, bon bagay. E di se konbyen pye bannann ki la a antou? Bon, nou genyen, nou te genyen 806 pye bannann. E lè pou nou te konstwi poulaye a, nou te rache 112 ladan l. E nou t ap kontinye rache toujou wi, paske nou te genyen pou nou te fè basen pwason la, men nou gade nou wè se yon krim, paske bannann nan te gentan fin plante. Pou ke jan bannann nan ye la pou nou manyen yon pye ladan l, e lè nou mwens 112 nan 800, 806, 700 konbyen? 600 konbyen? Ok, e nou ka remake ou menm kòm jèn gason, e motive, detèmine, e jodi a la ou kontinye ap miltipliye fèm yo. Motivasyon sa a, kote li sòti frè m? Bon, motivasyon sa a, bon, fò m di tou, motivasyon sòti anndan Tizo tou. Paske Tizo travay pou ke fèm sa a rive konstwi. M panse se fèm tè a te la, men se aprè n te fin kwaze a, se ke n vin gen plis motivasyon pou ke nou te ale rapid avèk yon vitès pou ke n te rive avèk fèm sa la kote l ye a. Men m panse tou fèm nan kote nou sòti avèk lide an, nou pa ka nan yon peyi pou ke se kay moun n ap manje, ni se asyèt kay moun, pou ke nou menm pou nou pa fè pwòp manje pa nou, pou nou pa gen manje nan asyèt nou, pou nou bouyi l nan chodyè nou, pou nou manje l. Ok, e m santi ou jan m sot di talè a ou detèmine. Pou bannann nan rive nan nivo sa, ki sa ki fèt? Ou plante l, e ou raboure tè a? Nou raboure tè a, nou plante, nou sekle. M kwè nou wouze l 2 fwa sèlman depi l plante. Ok. Bannann nan, jan l vèt la la wi? 2 sèl fwa nou wouze l. Epi li nan nivo sa? Li bon, oblije paske lapli tonbe 2 fwa epi tè a tou, malgre ou wè se yon tè koulè blanch li ye, m panse se yon tè ki vrèman rich. Nan konbyen mwa yo ye la? 5 mwa, 5 mwa. Nan 5 mwa li ye la? 5 mwa. Èske se sèl la ki gen bannann oubyen nan lòt tè ou gen bannann tou? Monchè, fò m di w byen, depi e kote m met pye m atè, li met yon pye bannann w ap wè ladann. W ap wè ladann. Ok, mentnan se sou konbyen kantite, ki kantite tè nou sou li la? 3 ka tè. Kòman gen moun yo konn di l 3 ka tè, nou manke yon ka pou n gen yon kawo. Nou prèske gen yon kawo. Ok. Ann fè ti mache. Nou prèske gen yon kawo. Jan nou ka remake l la la, se yon jaden bannann miske sèlman. Sou demi kawo tè. Ok. Men nou gen yon lòt, yon ka tè n achte la ankò. Nou fè l fè yon sèl avèk fèm nan pou ke nou agrandi bagay yo. M panse demen si Dye vle. Ok. N ap genyen pou nou plante yon 200, yon 220 pye bannann nan lòt espas la. Demen, demen sa fòk kòmanse. Aha, demen si Dye vle. Ok. Poukisa se bannann miske sèlman ou plante? Bon. Bannann miske, bannann ayisyen. Depi n di bannann ayisyen, m panse pa gen twòp kesyon pou gen plante bannann miske. Men bannann miske a li menm, objektif nou, nou wè se yon, de fwa l konn menm parèt tankou yon bagay ki liks. Lè ke moun yo se anba fil y ap mache pou y al chèche l an Repiblik Dominikèn. M panse tout Ayisyen an jeneral gen yon manje ki se yon manje komen pou tout Ayisyen ki se, ou tande moun yo toujou di w ti griyo, ti bannann peze. Ou pa konprann, nou pa ka pa plante bannann miske paske depi yo di bannann ayisyen, ou wè ti bannann peze, ou wè griyo. Yeah. Ok. Si mwen menm kòm. Mache toujou wi. Wi, si mwen menm te zèd, m ta di ok, se jan mwen ba yo bèl la la, m ta vle fè yon jaden bannann konsa tou wi, pou l vèt konsa. Kisa sa ap mande? Sa l ap mande? Bon, m panse. Lajan. Bon, ann pa di lajan dirèkteman. Lajan ladann tou, men an nou plis pale de motivasyon, de kòman ou vle fè l, de kòman ou santi ou renmen bagay la, paske ou oblije fè tout sa w renmen, lajan vini dèyè. Paske depi gen detèminasyon, m panse lajan ap vini aprè nèt. Ok. Ou di, èske poko gen moun ki vin vizite bannann sa deja? Bon, mwen t ap gen plis ke 50 moun, men m pa resevwa moun vin vizite l pou yon rezon, pou yon lòt, mwen pa fasil lè m jwenn demann pou ke moun vin vizite m pou m aksepte yo. Ok. Sof ke Tizo li menm fèm sa e fèm Tizo li ye. Fèm Tizo li ye men m pa gen moun m resevwa la deja. Ok. E m pa kwè m ap resevwa tou. Ou di nan 2 mwa la ankò, m ta sipoze gen bannann? 2 mwa. Se yon bannann ki ta sipoze 7 mwa k ta sipoze ap met bannann atè. Se pa k ta sipoze non, k ap met bannann atè. K ap met bannann atè. Oblije met bannann atè. Men nan moun ki konnen yo gen bannann, yo poko di bon, y ap pran yon kantite deja. Bon, nou gen kliyantèl paske nou gen lòt jaden ki gen bannann. Nou vann bannann, nou gen kliyantèl deja. Epi se si, jan bannann vin ye a, ou konn bon, se yon peyi ki gen grangou. Yo di ki gen grangou. Men mwen menm petèt m pa twò santi l. Paske m travay anpil. W ap travay latè. M travay anpil, m pa tèlman twò santi l. Men pa gen manti ladann. Men pa kont, depi bannann yon kote, ou tande yo pale de bannann, ou tande yo pale de poul, Ayisyen reponn prezan. Se ke la n pa t bezwen jwenn yon moun dirèkteman, depi bannann nan bon, menm nan wout la moun ap pase, y ap mande achte l. Ok, men avan nou ale pi lwen, gen anpil moun nan dyaspora ki anvi vin envesti, ki anvi vin plante latè. Ou menm kòm moun ki sou sòl la, ki sou teren an, k ap fè travay yo la, ki mesaj ou gen pou yo? Bon, mesaj mwen gen pou moun ki swat nan dyaspora oubyen ki ann Ayiti ki vle envesti nan agrikilti, oubyen nan elvaj, an nou di nan agrikilti, ke yo chèche moun yo kapab kopere avè yo, m panse li enpòtan paske devlòpman agrikilti a pa ka fèt san dyaspora, san moun ki gen lajan. Y ap chèche moun ki onèt, moun ki kredib, ki kredib, moun ki genyen sa yo rele konpetans e kònesans tou, pou ke yo met pye yo atè pou nou dekole peyi a. Ok! Ou se sèl di ou pa gon gwoup non? Non, mwen genyen yon ekip moun ki fonksyone avè m, men mwen m pa gen gwoup tankou twòp. Ok, ok. M fè ti mache. Sa se poulaye a? Yes, sa se poulaye a. Sa se poulaye a. Ou gen bannann, ou gen poul, ou pa manke anyen non. Piyanp, piyanp. Nou gen ze tou. Oh, nou gen ze. Antouka, Fouco, mesye sa, li gen poul, li gen bannann, sa n ap fè? Fanatik tak 509 yo IP. Gen bannann, gen poul wi. Sa n ap fè? Sa k pase? Pwoblèm Ayiti a li menm. M gon mesaj klè pou tout Ayisyen, pwoblèm Ayiti a, mwen menm mwen gen fòmil ki pou chanje grangou a. Ok, sa se bwa san linèt. M gen fòmil ki pou chanje grangou a, paske depi nou aji, menm jan w tande l te Etazini, l te nenpòt peyi li a, m panse kanmenm nou ka fè ti sa, nou kapab. Wi. Nou ka fè ti sa. Tè nou yo bon. Madam Edith Blain, ou tande? Tè yo bon. Sa se bannann nan, bèl jaden bannann. M pa konn si w ap antre nan poulaye non la. Wi, wi, m ap antre, m ap antre. Donk nan 2 mwa la, e di w ap gen anpil kòmand pou demand yo la, pou bannann yo la wi. Bon, n ap gen bon ti kòmand wi. Sa se poulaye a? Yes, sa se poulaye a. Yon pati nan poulaye a. Yon pati ladan. Se konbyen poul ki la an tou? La nou gen 1800. 1800 poul. Nou gen 1800 poul ki deja bon la, nou gen 1200 ki apèn ap chofe nan lòt pwent la. Se ke se yon poulaye kan kouk pou kò fin konstwi paske nou gade nou wè fizik poulaye a l gwo nèg anpil. Se ke ou konnen, depi l gwo nèg, L ap koute anpil kòb. L ap mande kòb, l ap mande tan. Se ke ponyèt nou pa tèlman twò gonfle pou ke nou fin fè l yon sèl kou. Men m panse nou a 70 pousan la pou ke li fini nèt. Men avan l te fini, nou te wè nesesè pa rapò avèk kriz alimantè peyi a pou ke nou te kòmanse pwodiksyon an kanmenm. Jan sa ye pou n kòmanse l epi vwala men premye pwodiksyon an, men kòman l ye. M panse nan kèk jou ankò poul lan pral kòmanse vann. E se si nou gen nan lòt prent lan, nan lòt pati a nou gen yon poul ki deja ap chofe ladan l ki pou ranplase sa. Ok, yon grenn poul konsa, konbyen moun ap peye l? Monchè pou le moman la, grenn poul sa l deja ap vann 800 goud. 800 goud. Yeah. M pa t achte nan premye a la, sa di m pa resi achte ladan l. Non, Tizo pa ka achte poul. Tizo pa ka achte poul, Tizo gen poulaye, Tizo pa ka achte poul. M pral achte nan sa. Fò m ankouraje travay la. Bon, fò ankouraje l vre men travay la dwe ankouraje w tou wi. Sou konbyen mwa poul sa yo ye la? Poul sa yo nou nan mwa, jodi a fè yo mwa 4 jou. Mwa 4 jou. Sa vle di nan mwa edmi, yon moun sipoze gen poul? Mwa edmi, bon, jan poul la vini an, poul la byen vini anvan mwa edmi. M panse ka manke yon 2, 3 jou pou mwa edmi an, nou ka kòmanse. Ka kòmanse vann. Nou ka kòmanse. M sonje lafwa, lè m te vin lafwa dènyè a, te gen plizyè lòt ti koulè m pa wè la non. Bon, poul sa vini san koulè, men m panse ti piti ak la gen koulè ladann. Gen koulè ladann. Gen koulè ladann. Men sa vini, l pa t vini avèk koulè menm, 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 menm. Jan l te ye fwa dènyè a, konsa l toujou ye, m wè gen nan yo ki gen ti mak, gen moun ki gentan konsa poze sele sou yo. Non, sa w wè ki gen ti mak yo, se sa k te malad, nou te mete yo nan yon espas diferan. Epi lè n vin avè yo, nou te mete yo nan yon espas apa pou n ba yo swen. Lè ke n vini avè yo, kòmanse fèmye, nou vin avè yo, nou oblije make yo pou nou ka idantifye yo. Ok, a di pou si nou gon bagay nou bezwen ba yo ankò pou nou gentan konnen ke se te malad la. Oubyen si toutfwa nou wè ta gen youn ki bay, si e te li menm nou pou nou idantifye sa a te malad, li te gen tèl pwoblèm, pou ke nou kontinye bay swen. Ok, m sot mande w sa talè a la. Men nan sa ki pouse w fè tout bagay sa yo, paske an menm tan, plizyè fèm, kòm jèn gason, e gen nan yo ki gen bannann, gen nan yo ki genyen tant d'autres bagay ladann. Sa ki pouse w fè l konsa? Alè, fè an kantite e an kalite, koupe. Bon, sa k pouse m fè l, e kòman m te kapab di sa? Depi w se Ayisyen, ou oblije agrikiltè. Klè. Jan anpil moun konprann li, gen fwa moun yo di, paske w agwonòm oubyen paske w X, paske w Y. Non, mwen menm m pa vle moun di m sa, paske mwen menm, depi yon moun ayisyen, ou ta sipoze agrikiltè yon fwa. Klè. Men pa kont, nou gen yon peyi ki vin, yo fè nou kwè ke peyi a se yon peyi pòv, tout moun ap leve kouri, peyi a gen grangou, tout pwoblèm, epi Repiblik Dominikèn kanpe an zo reken. Pandan n ap pot lajan ba li, epi dèfwa m konn, pa bliye m te di w yon lè m t ap chanje kòb sou fwontyè a. E m konn gade m wè sitwayen k ap antre an Repiblik Dominikèn, epi y ap pran kout rigwaz nan lin, tankou timoun piti, ap leve kouri, tonbe nan dlo pou ke y al achte yon poul ki mouri depi 5, 6 jou yo met klowòks ladan l, oubyen yon grenn bannann yo ranmase atè k tonbe, nou di non, sa nou pa ka kite l fèt, menm si ke nou pa gen ase mwayen pou ke nou fè yon bagay a grand echèl pou nou kouvri tout peyi a, men nan kominote pa nou an, nou oblije goumen ladan l, epi trennen kèk jèn tou pou ke nou fè agrikilti, pou nou bay tèt nou manje, pou nou ede zòn nou jwenn manje, epi pou nou kreye kèk anplwa tou, pou nou ede kèk fanmi. Tankou mesye sa, se anplwaye isi a? Bon, se anplwaye fèm nan, e misye ki responsab isi a menm. Ok. Misye ki responsab. Isi a nou gen 2 moun, men misye se veritab responsab lan, ki responsab isi a. K ap ba la sèvis. Ok, mentnan, se ki mwayen yon moun ki ta bezwen ta kòmande poul vin achte? Nou gen yon kliyantèl deja? Bon, nou gen yon kliyantèl deja, men pa kont, pwodiksyon nou, jan n te di l la, pwodiksyon an li menm, nou avanse la plis ke 50 pousan ke sa nou te genyen. Men kounye a la, tout tan ke nou jwenn plis kliyantèl, n ap plis kliyan, n ap, kliyantèl la ap ouvri, epi pwodiksyon an tou, n ap goumen pou ke pou nou avanse avè l. Epi tou, n ap mande moun ki vle envesti yo, nou bezwen envestisè. Nou, aprè entèvyou te fè avè nou an, nou te jwenn yon envestisè ki envesti 15 pousan nan pwodiksyon nou gen la, ou pa konprann? Ki envesti 15 pousan nan pwodiksyon an. E n ap di Tizo mèsi tou, n ap di moun ki chwazi envesti avè nou an mèsi. Bon, ki pa konn otorize n lonmen non l. Men nou bezwen plis envestisè pou ke nou avanse, nou fè plis, plis pwodiksyon. Ok, e mentnan ou ka bay nimewo telefòn nan, menm lè nou poko fin pale non, bay nimewo telefòn nan. Bon, telefòn nou se 40 64 28 67. 40 64 28 67. Ou dimwens moun nan gen dwa ale sou Facebook, li make Eddy Fenel Peyizan, m panse kanmenm l ap jwenn nou kanmenm. L ap jwenn detay. Ok, kounye a, ann fè yon ti fè sa, nan poulaye a la, mwen plizyè, m ta di resipyan oubyen plizyè bagay ladan l, se ki itilite chak? Bon, sa k gen kòl paske m p ap ka antre anndan non, ou konnen m pral nan lòt ti poul la la. Yeah, yeah, m pa bezwen antre. E sa k nan men sitwayen sa se yon abrevwa. Ok. Se yon abrevwa alamen, paske m poko enstale yon sistèm otomatik la pou ke nou fè dlo a koule pou kont li. Lè sa nou nan lòt la. Vwala, nou charye dlo a. Anba gen 2 sistèm. Nou charye dlo a epi nou mete l nan doum epi nou plen sa yo. Sa se manjwa ki nou achte li pou nou mete manje pou poul la. Sa ki fèt an aliminyòm nan. Men sa li menm nou mete l atè a, se lè poul la rive nan laj sa pou ke l pa chavire l, nou oblije mete l atè a, men l te sou yon bout blòk. Lè poul la t ap grandi, men poul la rive nan laj sa, chalè a pral fè l, li gen fòs, li pral chavire li, nou oblije mete l atè a pou ede lestomak poul la gonfle tou. E di premye entèvyou ou te fè a, lè nou t ap antre, nou te gen yon dlo nou lave pye nou. Donk, la nou antre, paske nou pa Nou p ap antre anndan poulaye a, e se si se yon poulaye ki an konstriksyon. Ah, ok, ok. Ki an konstriksyon, byen ke nou konn jan peyi a grav, jan bagay yo grav la. Fòmil lan nan men nou deja, nou di monchè, pandan fòmil lan nan men nou an, fò nou fè yon bagay kanmenm. Nou oblije kòmanse avèk pwodiksyon an. Ya, ya. Ok. N ap gade la, nou avèk Fenel Peyizan. E se yon jèn Nòdès, yon jèn boug di Nò, ki ap fè anpil travay, anpil bagay nan kominote ayisyèn nan. Li bezwen anpil poul, eben, misye gen anpil poulaye la, ka kontakte l nan nimewo nou pral bay la, kapab achte an kantite, e an gwo e an detay. An gwo an detay. An gwo an detay. Wi, se pa poul ventyèm degre k ap soti Sendomeng ki mouri, eben, nou ka wè se poul ki fèt la a, sa k bout lestomak yo la. Yo gen bon zizi. Poul ki gen ti bagay nan men yo, wi. Ok, Fenel, yon moun ki ta bezwen envesti oubyen ki ta bezwen kontakte w, se, ou gen bay nimewo a ankò pou nou. Bon, nimewo mwen se 40 64 28 67. Moun nan, nenpòt moun ki bezwen envesti, e pa moun nan ki bezwen sèlman, paske nou menm tou nou bezwen envestisè tou, pou ke nou avanse avèk travay yo. E moun ki bezwen pran ti konsiltasyon yo tou, sou kesyon elvaj oubyen agrikilti, nou disponib. Nou kwè nou fè sa, nou kapab fè l tou, pou ke nou wè kòman nou kapab retire peyi a kote li a nan kesyon grangou a. Se ke m panse pwoblèm Ayiti se pwoblèm Ayisyen, se Ayisyen ki pou rezoud li. M panse nou kapab kolabore nou ansanm. Swa moun ki bezwen envesti oubyen moun k ap envesti pou tèt li, yo kapab kontakte nou. Se ki pi gwo objektif, ki pi gwo rèv Eddy? Pi gwo rèv mwen pou agrikilti? Wi, egzakteman, nan sa w ap fè la. Bon, pi gwo rèv mwen gen pou agrikilti, si w wè figi m ou ka deja wè ki rèv mwen genyen wi. Se wè peyi a pa achte sa yo rele vyann nan deyò menm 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 menm. E dezyèmman, se wè gen yon Eddy Fenel peyizan ki gen yon kapasite de pwodiksyon ki pase avèk 50 mil poulè pa mwa. Byen ke m konnen sa ap difisil, men kote n sòti avèk kote n ye a, n panse n ap rive ladann kanmenm, menm si n pran tan. Kote n sòti pi nou pase kote n prale? Non, nou sòti lwen, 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 lwen. Nou sòti lwen. Se wè tout moun gen manje epi peyi a kesyon grangou Ayiti ap minimize Ayisyen yo pa vle wè tout kote a epi pou n di non nou se moun tou. Poul yo pa konn ponn? Bon poul sa yo li menm mwen gen poul mwen kite la m fè ponn. Nan poul sa menm menm menm. Men poul sa pa fèt yon poul pou ponn pou bay ze vrèman. Sa vle di gen plizyè kategori, gen nan yo ki la pou ponn, gen nan yo. Non poul ki la pou ponn nan se poul pondez. Li la pou men sa se poul de chè li ye men pa kont mwen gen ladann mwen kite m fè esè deja m fè l ponn. Ok. Ou pa bay teknik lan? Bon, m pa gen anyen m pa pataje non. Se ke m wè tout moun k ap swiv mwen, m pa gen anyen m pa pataje menm. Sof ke l ap pran yon bon ti tan, petèt se nan yon lòt entèvyou nou te ka fè l. Enben, pa gen pwoblèm frè m. M panse nou te kontan genyen w la a pou pale de fèm sa a ki vrèman bèl, vrèman vèt. E ou pale de anviwon yon kawo tè. E w ap kontinye plante bannann, gen manyòk, gen patat ladann. Ou kite wè patat la wi. Oh, je m bon, je m bon. M panse anpil jèn. La, nan kèk jou la, nou pral kòmanse fouye l la. Wi, anpil jèn ta sipoze pran kòm egzanp. Paske si chak zòn, chak depatman, gon kantite jèn ki devwe, ki detèmine konsa, m panse an si pe de tan n ap gen yon lòt peyi, n ap ka responsab tèt nou, nan zafè ki gen rapò avèk manje. Yon lòt fwa ankò frè m, m swete w bon travay, kenbe rèd, e tout Medianet ki la a, Fouco, e Taxi 109, Tizo le Spécimen, e nou gen Haïti en avant, nou gen Pro News, nou gen la e Vega, tout moun ki la nèt, k ap pèmèt ke lemond antye wè travay ou frè m, e nan non Desalin nou di w mèsi frè m. Bon konba, e mèsi Tizo, mèsi Fouco, Fouco, m wè w ap fè yon gwo travay wi. Mèsi Fouco, mèsi Vega. E m panse peyi a bezwen nou. E mèsi yon lòt fwa ankò Tizo pou travay ou fè sou kanal la. E mwen pou di nou mèsi. Mèsi anpil. Bon travay frè. Ok.